Bonswa. Mwen di tout moun bonswa, sa pral depan a kilè nou tande voice lan, swiv videyo a, ok. M te vle fè yon ti pale avè nou o sijè de sa k ap pase an Ayiti yo. Bagay sa pa fè m byen, bagay sa pa fè anpil moun, bagay sa pa fè byen. Ou konprann sa m vle di lan? Mwen sitwayen, mwen se yon jèn. Ou konprann? Bagay sa konsène m. Bagay sa m santi, bagay sa fè m mal. M santi mwen mal. Ou konprann? Bagay yo pa sipoze fèt konsa mezanmi. Nou sipoze ann chanje mantalite nou. Ann chanje mantalite nou. Hein? Ann chanje mantalite nou. De 1804, 2018, nou pa ka nan bagay e malpwoprete bagay sa ankò. Nou pa ka nan bagay bullshit bagay sa. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske de ane an ane, tout peyi ap avanse, tout peyi ap monte, tout peyi ap devlope. Nou menm nou ka fè l tou. Nou ka fè l! Se imen nou ye. Tande, Bondye kreye nou avèk pwòp imaj li. Ou konn sa sa vle di? Nou se yon ti dye tou wi. E sa fè Bondye kreye nou avèk pwòp imaj li wi, pou nou ka gen, nou gen kapasite de refleksyon, pou nou aji. Ou konprann sa m vle di w lan? Pou n fè sa ki byen. Nou pa sipoze viv tankou bèt. Bagay sa fè m mal. Li pa bon. Si an 1804 nou te pran endepandans nou nan bagay dyabolik, seremoni di bwa kayiman. Ou konprann sa m vle di w lan? Nou te bwè san kochon. Bagay sa, mwen pa inyore l. Paske mwen se Ayisyen, m pa inyore l. Paske se ladan ki, se li menm ki te fè nou pran endepandans nou. Men, jounen jodi a, nou pa ka toujou rete nan menm konsepsyon an. Nou pa ka toujou rete nan menm limit lan. Konprann? Fòk nou use mind nou. Konprann? Here we go. Use mind nou. Ou ka fè l. E sa fè gen anpil, sa fè gen anpil Ayisyen k ap poze tèt yo kesyon, y ap mande èske Bondye te yon moun nwa, èske Bondye te yon moun blanch, e bagay sa yo men. Li pa bon. Ou konprann? Li pa bon. Nou ka met tèt nou ansanm pou n viv. Tout jan lòt peyi yo fè l la. Ou konprann? Ayisyen toujou ap di Bondye pa t nwa. Pe enpòt koulè Bondye te ye a, Bondye li la pou nou tout. Tout peyi ou wè k ap pwogrese yo, paske yo gen lanmou lakay yo, paske yo renmen peyi yo. Nou menm, se sa nou sipoze fè. Nou sipoze met tèt nou ansanm pou n jwenn konsansis, pou nou rezoud pwoblematik k ap, bagay k ap pase nan peyi yo. Ou konprann? Sa fè m mal. Pou m ap gade nan videyo pou m wè yon pwòp, yon frè m, pwòp yon sè m, hein, menm nasyonalite avè m, Ayisyen, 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 pou m wè se yon kochon k ap manje vyann li, pou m wè kounye a, kounye a, pou m wè se yon kochon k ap bwè san atè, nan rigòl, nan fatra. Ça ne se fait pas. Ça ne se fait pas, mezanmi. Ann chanje mantalite nou. Ann mete Bondye nan dosye nou, ann mete Bondye nan vi nou. Nou konprann? Nou pa ka viv konsa ditou non. Bagay lan pa dous non konsa. Li pa bon, li pa bon. Ann chanje mantalite nou. Pou granmoun nou, pou grann nou avèk granpapa nou, tout granmoun ki nan peyi a, avan yo mouri, pou nou ba yo, pou yo kapab fè yon ti souri avan yo mouri. Ba yo yon chans. Bay peyi a yon chans pou pitit ke nou pral fè a, pitit ke nou pral fè yo, pou yo ka gen, pou yo ka prepare avni yo pi byen ke nou menm, nou menm Ayisyen, nou prepare avni nou nan dur. M pa ta vle pou pitit nou al nan menm konsepsyon bagay sa a. Fòk nou chanje mantalite nou. Li lè li tan. Fò nou gen yon ti aksan egi lanmou, yon ti aksan egi, tande, yon ti aksan egi lanmou nan kè nou. Paske gen anpil Ayisyen w ap wè la, kè yo se kè dyab wi. Gen anpil Ayisyen w ap wè la, san ki nan yo a, se pa san moun non, se san bèt wi. M oblije di l. Paske pou jan m wè n ap viv la a, pou ki jan w ta vle kwè pou yon pwòp Ayisyen parèy ou, ou pran zam ou tiye l? Hein? Ki jan w santi w? Bagay sa pa bon konsa mezanmi. Fò n chanje mantalite nou, fò n chanje konsepsyon nou, fò n chanje konpòtman nou. Hein? Nou sipoze ede youn lòt. Nou sipoze renmen youn lòt. Sa ou pa renmen yon moun fè w, pa fè yon moun li. Ou konprann? Si se manje w ap manje la, yon frè w pa gen, ou pa bezwen ap sere manje a anba kabann, ou pa bezwen ap sere manje a anba tab. Hein? Fè l, ba l fè l manje avè w. Se sa k lanmou. Paske vi a kout. Lè ou gen, aprann pataje. Ou konprann? Lè ou gen, aprann pataje. Vi a kout. Ou pap menm viv 150 an, ou pap menm viv 200 tan menm. Hein? Vi a kout, aprann viv avèk pwòp Ayisyen parèy nou. Bay moun anvi pou yo antre nan peyi nou. Hein? Ou menm ki jenès, ou ki jèn, ou fini lekòl ou inivèsite, sa rive, sa ka rive ou poko ka jwenn travay. Pa dekouraje. Sa ka rive ou poko ka jwenn travay wi, men ou pa bezwen kite yon depite, yon senatè, yon prezidan, yon manm nan gouvèneman ap ba ou ti lajan pou al tiye pwòp frè w, pou al tiye pwòp sè w. Kijan w santi w? Sa se foli dyab ki nan kò w monchè. Se foli dyab ki nan kò w machè. Hein? Bagay yo pa ka konsa. Fòk chanje mantalite nou. E sa n ap toujou pale, Ayisyen ap toujou pale Ayisyen k ap viv nan lòt peyi mal. Hein? Ayisyen plis kwè nan kritik. Hein? Ann pran le ka, kijan yo rele moun sa yo Ayiti ankò? Swadizan jounalis. Swadizan jounalis, se konsa m rele yo. 99 pousan se swadizan jounalis, jounalis ke yo ye. Paske yo menm ki pou ta fòme pèp la byen, se yo menm pou yo ta travay de konsè avèk pèp la, yo bay pèp la do, yo travay kont pèp la. Paske y ap travay pou lajan avèk lòt kan, pou kont pèp la. Hein? Pou voye monte, pou voye toujou ap radote, pou di yon seri yon bann tchòbòl. Hein? Yon seri de vye bagay. Hein? Olye pou yo fè, fòme pèp la, fè fòmasyon pou pèp la. Hein? Paske pèp la ayisyen mande lavaj sèvo. Nan 2018 nou ye mezanmi. Ayiti se yon bèl ti peyi li ye, la perle des Antilles. Bon, nou tout nou pase lekòl, nou te li bagay sa nan istwa, nou li jewografi nou, hein? Nou li bèl ti liv nou yo, nou pa sonje yo? Hein? Ann chanje konsepsyon nou, ann chanje konsepsyon nou. Ann chanje konsepsyon nou, mwen di nou. W ap wè. Peyi nou ap devlope, ann mete tèt ansanm, ann pa chita kraze brize. Ann pa chita kraze brize. Ou konprann? Ann devlope, ann devlope. The time is money. Ou konprann? Men tan pou nou se lanmou, ann pratike lanmou. Si Ayisyen te gen lanmou lakay yo, mezanmi, peyi nou t ap bèl anpil wi, yon peyi montagne ke nou ye, e pa de touris non nou t ap genyen. Gade la, an Repiblik Dominikèn, k ap chak ane y ap resevwa 5 milyon, prèske 6 milyon touris chak ane wi. E pa bay manti m ap ba ou a non. Men m travay nan sektè touris. Prèske 6 milyon wi. 5 milyon konbyen touris yo resevwa chak ane wi. Wè, lè 5 milyon konbyen touris, 5 milyon 500 mil touris ki sot antre nan 2017 lan. Lè 5 milyon 500 moun rantre, yo rantre ak 2 bagay. Yo rantre avèk kach, yo rantre avèk kat de kredi yo, yo rantre avèk yon kach tou, epi fini yo rantre avèk malèt rad yo. E de bagay sa yo rantre. Apre sa, tout bagay yo bezwen, se isit la yo achte l. Se nan otèl la yo achte l. Gon bagay yo rele yon eskisyon. Ou konprann? Se isit la yo achte tout bagay. Yo vin boule lajan. Yo vin pran plezi yo. Nou ka fè kòb avè yo tou. Kisa nou genyen? Nou pa pèp? Nou pa moun? Dominiken se entèlijan, yo plis entèlijan pase nou ke sa? Non. Yo menm yo renmen peyi yo. Yo kwè nan devlopman. Se sa k fè, w ap toujou wè anpil Ayisyen ap pale Ayisyen mal an Repiblik Dominikèn. Ayisyen ou wè ki toujou an konfli avèk Dominiken, se Ayisyen ki pa mache dwat. Se nòmal si l sòti Ayiti, li te sòti nan zam, li panse isit lan, li te delenkan Ayiti, li panse isit lan e menm bagay lan l ap vin fè. Se nòmal, w ap toujou jwenn sa. Konprann? W ap toujou jwenn sa. Ou konprann sa m vle di w lan? W ap toujou jwenn gen konfli, whatever peyi a, w ap toujou jwenn moun gen konfli avèk lòt. Men se pa sa, se pa sou sa pou n baze pwoblematik peyi a, se pa sa. Pwoblematik peyi a, se pa kritik. Nou konprann? Sipoze met tèt nou ansanm. Li lè, li tan pou jounalis yo sispann vann pèp lan. Li lè, li tan pou jenès la sispann vann vòt yo. Sispann vote moun pou ti lajan. Sa rele w ti visye, sa rele w ti vòlè. Men lè m te, m fè tout klas mwen Ayiti, men lè m al lekòl, e pa aprann yo te aprann mwen pou m t al vòlè non. M pa t janm wè yon pwofesè ban m nòt, li di nòt sa se yon kòdigo l ye pou lè w rive tèl, pou lè w rive premye minis, senatè, oubyen lè w fin lekòl pou vann vòt. Ou konprann? M pa t janm konn etidye bagay sa yo non menm. M pa konnen si sistèm edikasyon an chanje kounye a Ayiti. Ou konprann? Silvouplè, frè m, sè m yo, chanje konpòtman nou. Mete lanmou nan kè nou. Menm Bondye ki ede tout lòt peyi yo avanse a, devlope a, Bondye kapab ede nou. Te m di nou yon bagay ankò. Benediksyon se yon bagay ki pwòp ke li ye. Benediksyon se yon bagay ki pur, ki gen pureté ladan l. Ou konprann? Se sa k benediksyon. Benediksyon pa mache avè salte. Si w sal devan Bondye, ou p ap jwenn benediksyon. Anpi tan apre sa, n ap vin di Bondye pa bon. Tout bagay yo se kesyon de prensip. Ou konprann? Nou, pou w fè manifestasyon, pa fè manifestasyon kraze brize. Kounye a, kòmanse aprann, kòmanse aprann fè manifestasyon e pou n mande inivèsite, n ap bezwen l. Pou n mande travay, pou n mande lopital, ou konprann? Pou n mande pou yo devlope peyi nou. Se sa, se jan de manifestasyon sa yo e nou sipoze fè, tankou moun ki sivilize pou nou manifeste. Hein? Nou kapab revandike, men nou revandike pou yon bagay ke n ap abouti yon solisyon. Ou konprann? Tankou si te gon, m poko janm, si nou te fè yon manifestasyon, oke, pou yon semèn, nou di, oke, fò yo ba nou yon tèl lopital. Hein? Yo t ap ba nou l. Yo t ap fè kou mèt Janjak. Nou chofe yo, yo t ap ba nou l. San kraze brize, youn sipòte lòt. Ou al nan manifestasyon, ou gen 50 goud, ou achte dlo, ou bay frè w. Ou ba l bwè dlo tou, paske nou tout, nou sou menm wout la, nou tout nou bezwen yon sèl solisyon. Men san kraze brize. San kraze brize. San kraze brize. Ann fè l avèk amou, avèk prensip, tankou moun ki sivilize. Se sa! Ou konprann? Se sa! Se konsa nou dwe viv. Epi tou n ap wè peyi nou ap devlope. M ta renmen al travay nan peyi m. Ou konprann? M ta renmen al travay nan peyi m. Yeah, of course. M ta renmen al travay nan peyi m. Ou konprann? An Repiblik Dominikèn, an 2014, yo te resevwa te gen 4 607 044 touris ki te rantre. An 2015, te gen 5 016 106 touris ki te rantre. An 2016, te gen 5 352 501 touris. Ou tande? An milyon yo rete senpleman, wi. An 2017, te gen 5 500 000 touris ki te rantre. Wè, chak ane, y ap monte. M poko ba nou pou 2018 lan, paske m ap tann desanm nan fini. Chak ane, li moute nan 5 milyon epik. Wè. 5 milyon! Nou menm Ayiti, konbyen touris ki vizite Ayiti pou yon ane? M pa konn konbyen. konprann? Bagay lan, ann sispann kritike lòt peyi. Bondye ka beni nou tou. Men sèlman, nou sipoze mete prensip nan vi nou. Mete ti lanmou, kòmanse a ti lanmou pou frè w. Ou konprann? Pwoteje frè w. Pwoteje polis nou yo. Pa tiye polis nou yo. Se yo menm k ap ba nou sekirite. Pa tiye yo. Pa joure yo. Pa di yo betiz. Travay de konsè avèk yo. Y ap travay de konsè ansanm avè w. Ou konprann? Menm si peyi a plen kòripsyon, peyi a pouri. Peyi a pouri a salte avèk kòripsyon. Ou konprann? Men se jenès la ki koz, paske, di poutèt kisa? Paske jenès la li vann vòt li. Lè ou vann vòt ou pou yon ti monnen, ebyen nèg ki moute al fè sa l vle avèk vòt ou. Li pa respekte w. Paske li konnen si ou te respekte tèt ou, ou pa t ap vann vòt ou. Si ou te respekte tèt ou, si ou te respekte pèsonalite w, ou pa t ap vann vòt ou. Otomatikman ou vann vòt ou, ou vann pèsonalite w, ou vann respè w, ou vann patri w. Ou vann tout sa, tout benefis ki ta sipoze vin pou ou a. Ou vann benediksyon w. Ou konprann? Bagay yo pa sipoze fèt konsa. So, mwen kontan pale avèk nou. Ok? Bagay sa, li konsène tout moun an jeneral alawonnbadè, menm jan moun yo konn di l la. Mete Bondye an premye nan tout sa n ap fè. Ann mete lanmou nan peyi a pou peyi a ka devlope. Mete lanmou. Mete lanmou nan peyi a pou peyi a ka devlope dja. Tout bagay ap fonksyone. Ou konprann? Tout bagay ap fonksyone. Ok? Mèsi anpil.